Salut tout le monde! Jodi a nou pral fè diri kole avèk black eyed peas. Men kisa n ap bezwen pou nou ka fè manje a. Premyèman, n ap bezwen diri. M ap itilize diri chode. Nou ka itilize kalite diri nou vle. N ap bezwen epis, n ap bezwen pèsi, zonyon, piman dous, piman pike, n ap bezwen lay pou nou met fri nan diri an. N ap bezwen bè, magi, n ap bezwen kokoye. Ok? Sa se black eyed peas lan. Li se yon pwa ki tou kwit. Li vini nan yon can. Mwen pa konn non l an kreyòl, e sa k fè m pa ka di nou non l an kreyòl, ok? Pou nou kòmanse, n ap pran vejetab nou yo, n ap lave yo, byen lave. N ap pran zonyon an, piman dous ansanm avèk lay lan, n ap koupe l byen koupe. N ap pran pwa a, n ap vide l nan yon veso, n ap jete dlo a. Apre sa, n ap pran yon chodyè, n ap mete lwil ladan l, epi n ap mete l sou dife, n ap mete lay lan ansanm avèk zonyon an ladan l. N ap kite l fri byen fri. Lè yo fin byen fri, n ap pran epis lan, n ap vide l ladan l, epi n ap bwase l, n ap kite l fri pou 5 minit. Lè epis la fin byen fri, n ap pran pwa nou an, n ap vide l ladan l. Epi n ap bwase l. Kounya, n ap mete piman pike a ladan l, piman dous, n ap met magi, epi n ap mete pèsi an ladan l. Apre sa, n ap kouvri l. N ap kite l fri pou 5 minit. Apre sa, n ap pran diri nou, n ap lave l, n ap mete l ladan l. Wi, nou tande m byen, n ap mete l ladan l avan nou mete dlo. N ap mete dlo nan yon chodyè, n ap mete l sou dife, epi n ap mete kokoye a ladan l, n ap kite dlo a bouyi apa, oke. Lè dlo a fin byen bouyi, n ap vide dlo kokoye sa a nan diri an. Ok, sa se dlo m te met bouyi an ak kokoye a, m ap vide l nan diri an. Nou p ap met anpil, n ap mete ase pou kouvri tèt diri an. Apre sa, n ap bwase l, nou melanje tout bagay ansanm, epi n ap mete bè lan ladan l. N ap kouvri l, epi n ap kite l bouyi pou dlo a sèch. Lè dlo an fin sèch nan diri an, n ap dekouvri l, n ap bwase l pou nou ka toufe l. Fèt atansyon pou nou pa kraze piman pike a ladan l. Nou ka retire piman pike a avèk pèsi an ladan l si nou vle. But mwen menm mwen chwazi pou m kite l ladan l. Lè nou fin bwase l, n ap kouvri l avèk kouvèti chodyè lan epi n ap kite l toufe pou 10 a 15 minit pou li ka kwit byen kwit. Kounya, lè w detoufe diri an, w ap retire piman pike ansanm avèk pèsi an ladan l. Epi, li pare pou li sèvi! Mes amours, jan n ap gad diri an la, mwen pa menm bezwen di nou ke li gou. Nou ka wè l. Diri an byen kwit, li byen grennen, li pa manke dlo e li pa pat. Nou wè li? Bon bagay! Mwen swete nou te enjoy gade videyo a e nou pral eseye fè diri sa ki trè trè gou. Pa bliye pataje videyo a avèk fanmi nou, zanmi nou nan paj sosyo medya nou yo. E pa bliye peze bouton notifikasyon an pou nou ka konnen lè m poste new video. Bye!